Kote w te ye wi, Alex? M te soti. Ou konnen, m toujou di w, di nou, m gen de sèl pitit la. Kabrit pa mele ansanm avèk mouton. Mouton pa mele ansanm avèk kabrit. Si nou soti, fò nou konnen ki kote pou nou ale, ki kote pou nou rive, ki kote pou nou jwe, ki kote pou nou pa jwe. Manmi, mwen m pa t ale lwen, se dè simetyè a m t ale. Wi, dè simetyè a w t ale, men si w soti kenpòt lè w vle. Paske i gon lè pou soti, i gon lè pou antre. Paske nou se kretyen. Moun deyò a se sou nou y ap kopye. Mwen si m lage w nan lari pou w ap fè kenpòt bagay, i p ap bon pou mwen. Fò w ka konprann mwen. Ou wè, se sa k fè gen yon vèsè nan Bib la m ap aprann ou pou w konnen pa kè, ki se Efezyen 6, vèsè premye. Se kòmsi se yon leson m pral ba ou l, ki di, Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Pou vèsè a di ankò, Efezyen 6, vèsè premye. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Ok. Selon le Seigneur, car cela est juste. Sa vle di, timoun yo dwe obeyi a manman yo avèk papa yo, selon sa Bondye di. Sa vle di, si w respekte manman w, ou respekte papa w, se kòm ou respekte Bondye nan syèl la. Paske, yon timoun dwe gen tande manman l. Manman l di l monte, li monte. Manman l di l desann, li desann. Manman di ou, kèlkeswa moun ou rankontre nan lari an, bonjou matant, bonjou tonton, yon moun te mèt ap ba w yon pen. Pa di, ban mwen l non. Non. Silvouplè. Mèsi wi. Non mèsi m pa vle. Oh manman, m panse w ta pral legliz la wi, m panse m pap vini legliz la, m pa wè w, sa k pase? M fin leve, m ap priye, epi m pa santi m an mezi pou m t al legliz la. Epi m chita la, m ap li Bib lan, m ap li kèk vèsè, epi m tou ap fè dyalòg ansanm avè Alex. M ap pale li kòman pou l konpòte l nan lari an. Ou konn lè nou se limyè mond lan, se yon jan pou nou ye. Paske si nou se sèl ki pou bay manje a gou, nou nan tout sòs. Kisa ki pral ba l manje a gou? Pandan menm ou vini an la, an nou priye. Paske depi otrejou m santi gon bagay k ap pase m. Sitou m ap fè yon seri de vizyon de Alex. Paske Alex nan lari an, tout jounen ou tande manman m soti, manman m soti, manman m soti. Men, ou pa janm ka konnen. Alex kanpe pou nou chante, pou nou priye. Anana, m pa fimen sigarèt. M pa manje kokoye kouman lajan fè mwen. Sa ye la? He he. Leve men w anlè, an nou priye. Béni soit Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit Éternel. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Men lwen, m te gentan konnen se grimas sa yo k ap djòl a yo lòt bò a wi, gagann a yo. Béni soit Éternel, béni soit Éternel. M ap dòmi yo refize kite m dòmi zonbi sa yo. Men m ap montre nou tou. M ap fout montre nou. Bann soumoun. Louvri djòl la. Béni soit Éternel, béni soit Éternel. Béni soit Éternel, béni soit Éternel. M ap montre nou tou. Béni soit Éternel. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Ok. E an nou resite pawòl sa. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Répétez après m, si Dieu est pour nous, Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Je ne mourrai pas, Je ne mourrai pas, je vivrai, je vivrai, et je raconterai, et je raconterai les œuvres, les œuvres de l'Éternel. De l'Éternel. Amen. Amen. M pa konn sa m fè ak moun sa yo lòt bò a la non. Ok. M gen plan, m gen plan pou nou. M gen yon plan pou nou. Bon manman sa w gen la m tande w anndan la babi. Vye moun sa yo lòt bò a la pitit tout jounen beni chay tchanyay beni chay tchanyay. M ap dòmi. Yo kòmsi moun yo reveye m yo anpeche m dòmi tout jounen. m pa kache w, fò nou pran pòz avè moun sa yo. Non Bondye, Bondye, m pa konn kot Bondye a yo la, yo fout mal, yo nan mizè pase ke yo nan Bondye. Men Yo envite nou. Nan beni swa Letènèl a sa yo fè ensi li anba kado si nou te tonbe. Ou ap di piti. Moun sa yo fòm pran pòz avè w papa. Si w pa ka mwen m ap jere sa pou kò m. Non non pa bezwen okipe w. M ap mete ti poud nan pou yo kote w ye. M ap detwi yo grenn pa grenn. Men fò w degaje w fè sa paske. M ap detwi yo grenn pa grenn ak mwen w konnen. M ap detwi yo grenn pa grenn. M ap ti poud m ap mete pou yo. Okipe yo. Okipe yo. Nou menm nou gen kapasite nou ka priye. Alex poko gen kapasite pou bay sa yo. Ou wè Alex, pou li menm legliz se yon plezantri, al legliz li wè tout moun ap bat men, li bat men, li wè tout moun ap danse, li danse. Li poko ka priye. Wi paske li poko konn anyen. Men nou menm ki se kretyen ki batize an Kris, nou mò o peche, nou resisite ansanm avèk Kris, paske fò nou met tèt nou ansanm pou nou kapab priye, pou nou kapab sipòte fèb la. Se fò a ki sipòte fèb la. Se menm jan mwen menm m ap sipòte w, ou menm tou w ap met ansanm avè m pou nou sipòte Alex. Dakò? Sa vle di toujou met tèt ou, pa kite zanmi pran tèt ou nan lari an pou pèdi chemen ou prale a. Ou konnen vwazinaj yo la, yo p ap janm mete nan tèt yo ke nou se yon vrè kretyen, yo toujou ap atann kisa k ap rive nou. Men lè yo ap atann kisa k ap rive nou konsa, nou menm fò nou gen yon bon mach a swiv. Gen moun pou pa frekante nan lari an. Gen moun ki pa pou ou. Ou konprann? Sa vle di gon jèn gason ta dwe wè w renmen w ap mouri pou li. Men dèske li pa nan menm li se nan tenèb li pa nan limyè. Ou oblije fèmen je w sou jèn gason sa. Ou konprann? Lè se kretyen se gon jan pou ye. Ou pa ka kretyen epi pou tout moun ap gade w mal nan lari an non. Li fin ta, m pa ka kenbe w nan bagay sa yo, ou konnen. Menm ke nou kretyen, gen tout aktivite fò nou regle yo, m konnen w gen leson, gon bagay ou ka regle kanmenm. E mwen, al retire rad sou ou, epi mwen menm tou m pral chèche yon bagay pou m fè. M konn sa m ka fè pou yo wi. Se swa m fè yo kite zòn nan, oubyen m detwi yo grenn pa grenn. Ok. M ap panse pou yo. Vin sou sesi sela. On pa timoun yo rann moun lavi enposib isit la, fè lwa moun pa ka danse nan tèt yo, rann moun lavi enposib. Si mwen m pa konn kòman pou l koresponn ansanm avè w, mwen m ap montre yo. Konnen yo pa konnen kiyès ki mwen menm. M ap pran. An nou antre si nan pran ale. Dakò manmi.